Je tiens à vous dire que konstwi yon relasyon ak yon moun ou prè pou bay vi w pou li, mande anpil sakrifis. Wi, li mande anpil efò. Men, souvandfwa, gen anpil moun ki konn ap kouri pou lanmou, se pa paske yo pa santi prezans li. Se pito sikatris yo ak vye souvni yo, plis move moman yo, pran plas la deja. Men jou w arive fè yon moun konsa gen konfyans nan ou, ou mèt kwè m, l ap genyen l pou jistan l sispann egziste sou tè sa a. Tout sa m sot di yo la a rezime istwa lavi Jay ak Emma, trè byento ki pral pran yon gwo desizyon pou yo marye. San rann kont, pi devan pèsonn pa t konnen kisa avanti sa pral tounen. Pa janm bliye sa, moun ou pa wè a, li vo 100 000 aksyon. Amou pèdi, emosyon, tristès, jwa, regrè, pasyon e rekonsilyasyon. M pa wè w fasil, m pa tande w. Menm tèks ou difisil pou mwen. Ale vwa pou m ta wè w. Men Julie, kisa w vle? Ou pa wè tout sa m vle? Ou mande m kisa m vle ankò? Ou chanje! Maten, midi, aswè, mwen lakay ou. Anben oke, m konn sa m pral fè. M pral pran malèt mwen, m tou al abite ansanm avè w. Lè konsa tout bagay ap fini, w ap jwenn yon pou pale avè m, pou fè diskisyon avè m chak jou. Ki jan de konpòteman sa? Ki jan de atitid sa? Kòman w ap pale avè m la? E konsa w te ye, Victor? Men, manyen ban m yon poz tou, Julie. Bon. Kòman pou m ba w poz lan? Ou wè nan moman sa, m vle panse ak tèt mwen. Mwen vle panse avèk avni m. M vle panse avèk yon lòt bagay demen si Dye ve. E pa chak jou leve, sèks jodi, sèks demen, sèks. Yo, ou vin pa menm ka okipe tèt ou nan bagay sèks, sèks, sèks. Sa vle di ke se ou menm sèlman ki gen avni, se ou menm sèlman ki gen tèt pou okipe. Sa vle di mwen menm menm se yon enpav mwen ye? M pa gen vi pa m tou mwen menm? Jiskaprezan m pa repete w sa, men nan moman la m vle panse avèk yon lòt bagay. Non, ou vin fè m santi ke m se yon enpav. Pase ke ou pa ka ap di m konsa, ou gen lòt sesi nan tèt ou, ou gen sela nan tèt ou. M pa ka konprann. Egzakteman di m sa w genyen an. Ou konn kisa m genyen? Nan moman sa a, mwen vle panse avèk lajan pou m mete nan pòch mwen. Epi, ban m di w yon bagay. Ou konnen m pa si de relasyon nou an. Bonsoir madame. Bonsoir. E padon wi pou fason ke m parèt sou ou. E se Didine? Wi, se li menm wi. Oh, mèsi Bondye. Bon Didine, m gen kèlke jou m ap chache w pou m pale ansanm avè w. N ap pran yon poz tande. M pa konnen. Victor! Se kounye w reyalize ke w pa si de relasyon mwen avè w? Victor, sa k pase? Sa w genyen? M pa konprann. Kòman w pa si de relasyon mwen ansanm avè w? Kisa m fè w? Kisa. M vin pa konn kisa pou m fè, m pa konn kisa pou m chwazi. Ou ka rann mwen sèvis? Kòman w pa konn? Poz. Tankou. Ou te mèt te 5 an oubyen 7 an, m pa konnen. Waw! Enben sa, ou wè? Sa vle di se mwen ki enpav la. Sa vle di m nan relasyon avè w, m pral tann 5 an. Ou genlè bon konsa w ap di w sot bwè ou sou. Victor m ap pale avè w, se kote w pral la? Kòman pou m pale avè w? Victor wè m nan relasyon ansanm avè w. Ou pa panse ke ou pral fè sa w vle nan relasyon an. Ou pral di sesi ou bezwen yon poz, ou bezwen sela. Kòman w bezwen yon poz lan? M bezwen yon poz. Yo, ou boulvèse m twòp. Kijan pou m kòmanse pale ansanm avè w? Didine, m pa konn kiyès ki ba w misyon sa. M pa konn kiyès ki ba w direksyon sa. Gon bagay ou fè, m mèt di w se tankou mwen menm ki nan pozisyon. M mèt di w se tankou mwen menm sa rive. Jay tankou yon frè pou mwen. M pa konn konbyen sòm yo ba ou pou ranpli misyon sa. Men èske w ka di m kisa k nan tèt ou, ki objektif, kiyès ki trase plan sa pou ou cheri, pou mete lavi m an danje, pou mete lavi Jay, lavi Emma an danje? Ou kraze yon maryaj, men poukisa? Èske w ka pale ansanm avè m bebe? Ou se yon bèl timoun, men poukisa w oblije antre nan bagay sa? Poukisa w oblije ap fè sèks pou lajan? Poukisa w oblije ap pyeje relasyon moun pou lajan? Ok. Kòm ou konnen deja, m se yon bouzen. Yo kontakte m pou m fè yon misyon. M gen plizyè medam k ap travay avè m. Yo kontakte m pou m fè yon misyon, men m p ap ka di w non moun nan. Talè, talè, talè. Ou di m, sa vle di ou klarifye ke ou se yon bouzen. Sa w fè a se pou lajan yo. E djòb mwen sa. Lòt, padon wi, lòt 2 medam ki t anndan ansanm avè m yo ki t ap pran plezi a, 2 medam sa yo te nan plan an tou? Kòman m boulvèse? An, jounen jodi a m gentan boulvèse, m gentan sesi, m gentan sela. Pandansetan ke m pa janm fè w anyen. Kisa m fè w? M egzije w? Julie, Kisa m pa ba ou? Julie, Julie, lè w sou pale avè m, w ap pale avè m tande, men si se Lè m sou pale avè w, kisa m pral di w ankò? Si se nan fason sa a, m p ap janm tande w, oke? Nan ki fason? Kisa, Victor? Bon, se ou k vin pale avè m mal? M pa ka konprann bagay sa non. Pran poz nan relasyon. Enben kisa sa ye la? Sa pi rèd ke lekòl m ye ansanm avèk Victor m ap pran poz. Ki bagay sa? M pral pran poz nan relasyon. M pa nan bagay sa non mwen menm relasyon m p ap pase konsa. Nou ap mize sou sa. Ooh Jezi. Epi yo kontakte m pou m fè sa avèk Jay pou m kraze maryaj lan. Men ou konnen se kòb mwen m ap fè. M pa ka refize. E sa m fè pou m viv. Padon, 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 padon. Avan w t al fè sèks avè l la, ou te fè tès bay sida? Ou oke? M pa fè sida. Mèsi Bondye. Paske bouzen, m te ka di se fanm ki pi pwòp. Ou te fè lakapòt avèk frè a? Ah baby, koute m. Malerezman sa mal pase. Kòman malerezman sa mal pase a? Konsènan, m ansent pou Jay tou. Kòman w ansent lan? Oh oh. Sa son bagay ki byen trase. Kòman w ansent lan? On moun yo peye w pou al fè bagay ansanm avè l. Ou fin fè bagay, ou pa t ka, ou pa t ka mete prezèvatif? Non, se paske m konnen. Ou pa t ka mete l pou li? Koute m, m konnen m pa ka ansent. M konnen m fè yon maladi, m pa ka ansent. Men sa, sa fèt menm mwen menm m sezi. Paske m reyalize se yon mirak. Gad yon pwoblèm Bondye. Paske mwen, m konnen ke m pa t ka ansent. Men pwoblèm vin tout jan wi Bondye. Men pwoblèm vin tout jan wi Bondye. Bon, sa w ap esplike m la, m pa ka konprann sa w ap esplike m la non. Yo ba w kòb ou, oke, ou fin fè misyon, kounye a la ou tonbe ansent pou Jay. Kòman sa fè fèt? Men w ap di m ou te malad ou pa t ka ansent. Men kòman sa fè fèt? Sa k pase? Ban m di w, m pa ka, m pa ka, m pa ka konprann sa, sensèman. M kouche ak plizyè lòt nèg m pa janm ansent e pou Jay m arive ansent e m di Jay tout verite. Gad yon pwoblèm Letènèl, gad yon pwoblèm. Enben yo mèt, yo mèt, yo mèt rele w Mari wi. Yo mèt rele w Mari, yo rele Jay Joseph. Paske se mirak n ap, n ap fè sou latè. Se mirak. Oh! Pou pwoblèm moun ye la kounye a la ou ajoute pwoblèm ankò. Bon e timoun sa, sa w pral fè avè l? E fòk ou rive kote Emma w al pale avèk Emma. Fòk ou pran Jay w al pale ansanm avè l. Sa w te vle m fè avè l? Ou ka devye bagay sa cheri. Sa w vle m fè avè l? On timoun ke m pa t ka fèt, m pa t ka gen, m gen l konsa, ou ta renmen m jete l? Cheri, sa se pwoblèm pa w. Ok, wè la, sa byen fèt, ou di Bondye mèsi paske sa fèt. Kounye a la ou vin wè ke w ka ansent. Sa w ap fè, w ap pran Jay, ou pral kote Emma ansanm avè l, ou pral di Emma, e padon wi, sou sa k te fèt la, men tèl jan, tèl manyè, tèl fason. Apre sa, ou retire timoun nan. Ou konnen ke w ka ansent kounye a, w ap jwenn yon dezyèm nèg ki pou fè w ansent cheri. Kot sa w pa ka fè a? Ou genlè mal tande, kòman pou m retire l la? Bon se se si se avèk Jay sèlman m te ka fè l. Pwoblèm Letènèl, kòmsi sa? Ok ban m di w. Jan w sot di la m pa gen pwoblèm. M ap mwen menm avèk, m pral rankontre avèk Jay. Wi. Pou m ale avè l kote Emma. Wi. Epi pou m di l ke m pa ansent. M ansent pou li men m ap jete timoun nan. W ap jete timoun nan, wi. Yeah, m ap eskize m. Fò w bre remèd la devan yo tou. Pou l bon. Oh oh. Ki bagay. Ou pa tande m di w m p ap jete l kon m bwè. Bon w di w ap jete l kounye a w di w p ap jete l. Bon konbyen pawòl pou w ap bay moun la Letènèl? M ap kenbe timoun nan m ap di e m ap jete l men m p ap jete l vre. Baz, m pa konn sa w ap fè a. Ou wè premye, ok. Ou wè premye sa pou w fè pou mwen, w ap pran Jay, ou pral kote ansanm avè l pou estab relasyon moun yo. Pou maryaj la ka fèt. Paske se premye fwa nan vi m, m ap parenn yon maryaj. E relasyon m tou an je. Ou tande m sè m? Pa okipe w, m ap jere sa. Silvouplè, silvouplè madanm. M swete ke w jere l wi. Wè jan m vini m pale ansanm avè w. Dezyèm fwa l p ap konsa non. Ou nan m w ap esplike m ke ou pa t ka ansent, ou vin ansent, sesi sela. Ay pwoblèm pa w. M ap met pwoblèm sou pwoblèm pou ou. Wè la, fò m pran desizyon. La, fò m konn kisa pou m fè. Pa gen ranse ankò vre. Tan yo presye. Sa vle di la, e tout moun sa Didine te ye la? Epi si w ap gade ti vizaj li menn, inosant wi. E m te oblije pase wè w pou m pale ansanm avè w. Donk, jan ke bagay yo ye a, bagay la vin pi terib, bagay la vin pi di. Pase m pase wè avèk demwazèl la, e pale ansanm avè l konsènan demwazèl ki fè aksyon avèk Jay lan. Pa gen bon nouvèl non, pase bagay yo terib nèt wi la. Demwazèl la di m ke li ansent pou Jay. Inosant, inosant, timoun serye wi. Kèt mesye, sa vle di pou timoun sa menm, pou jèn ti demwazèl sa, gen kouraj pou l sipòte tout moman sa yo, pou l veki tout vi sa yo, kadejak, epi yon timoun ankò. Epi l gen kouraj l ap viv. Mezanmi, akwa bon? Se pa mwen menm ki pou pa ta aksepte tout bagay sa yo? E, si m byen konprann, Didine se manman klèb, manman baz. Li ansent. E nan ka sa, sa l deside fè menm? Bon, nan ka sa, se li avèk Jay avèk Emma ki pou deside. Mwen menm m pa ka di anyen, m pa gen anyen mwen ki pou pa di ankò. Pase tout sa pou m fè yo, m gentan fè yo, tout demach pou m fè, m gentan fè yo. Men ou menm, fòk yo ka ede nou, fò toujou pale avèk Emma. M toujou pale ak Emma, men m pa vle twò nwi l pou moman sa yo. Men m toujou pale avè l. Men sa k pase lè w di w pa vle twò nwi l? Pou moman sa yo, jan m ap swiv Emma malgre l poko di m tou non, m santi Emma genlè ansent. Haa! La m ap reziye m. M ap asepte l. Sa se kwa m li ye fò m pote l. M ap reziye m pran Didine ak tout ansent la paske m malgre tou m renmen l. Damn! Sa w di? Talè, talè, talè. Pale avèk mwen tou rapid. Repete sa w di a ankò. Emma genlè ansent. Ansent? Ou si de sa w di an? Leila. Wi, daprè sa m ap swiv, e sanble ke l potko t ap di Jay sa. Sa vle di Jay pa konnen? Jay genlè poko konnen. Genlè te kite l pou l fè Jay sipriz lan pou maryaj la. Men kòm tout bagay kraze. Kyèt! Chhh! Ebyen aprè kyèt. Aprè sa w fin di m la m pa ka rete ankò non baz. M pa ka rete non. Kounya n ap konprann mwen si nou wè ke m pa vle twò nwi Emma. Kyèt bagay yo konplike. So, m panse ke li gen kèk bagay li vle di w, so li vle avwe w tout bagay. Donk, m tande l. Ou si m pa renmen l, m wè l pa renmen m tou men. Ou wè m konn nan ki nan ki meli Milo ka tonbe zo. Bon sak pou di w demen la Djouly m pa konnen Djouly pap fè w menm bagay menm bagay la. Monchè li gen dwa jwenn yon lòt nèg epi sa w tande a la. Bon sa m te ka di w la menm? M pa santi m te ka di w anyen non Jay, paske ou pèdi plas ou. Valè w te gen devan zye m nan li redui. Kounye a ou pa wont, ou pa krent pou mennen fanm ou an. Emma, m di w sa deja. Silans! Ou pa respekte m non. Ou serye? Ou konn sa m ap panse? Ok, m pa vin la pou m fè pale anpil ansanm avè w. So, se yon bagay l ap di w, just tande l Emma. Silans, Jay, silans! Ou vin ak fanm lakay mwen kounye a w ap vin di m etsetera. Kiyès ki ba w dwa lapawòl isit la? Emma, silvouplè, ban m yon ti chans pou m di w tout bagay. Hey! Veni fout! E tout bon? Ma belle, e tout bon sa w di a? Ya m ap di w. Ban m di w yon bagay. M pa bezwen tande ni priyè w, ni kantik ou, ni amèn ou. Ou tande m? Vi prive w pa enterese m. Jay, ou konn sa k pase? M pa konnen ki lwa ki danse nan tèt ou ki fè ou panse kòmsi m pa konnen grenn ou plen mo ki fè w ka mennen fanm ou an nan ti tèt kay mwen an. M toujou respekte w, m pa janm manke w dega. Men kounya la ou depase lè bòn anpil anpil wi, ou konn sa? M panse ke ou ka tande sa l ap di w la. Kisa m pral tande sa l pral di la? M fini avè w, m pa gen anyen a wè ansanm avè w. Ok, just tande sa l ap di w la. Kisa m pral tande? M pa bezwen tande anyen. Poukisa m oblije tande l la la? Kite m esplike w tout bagay. M pa bezwen tande. Oh shit, gad kòman manzè frekan anndan lakay mwen an. Gad kòman, fout ou, fout ou deyò anndan lakay mwen an. Jay, wè, Jay pran so w. Wè Jay pran so w. Ou vin ak fanm nan anndan lakay mwen, wè pran so w. Vire. Jay, lage m Jay. Poze w. Si w ap tande l, tande l. Kisa m pral tande a? Kay sa e ou k peye l, kay sa e pou ou l ye, gad yon koze. Fanm ou an vini plizyè fwa l vin menase m wi. Li pa di w li menase m tou? Kounya w pa wont ou pa krent ou vin avè l anndan ti bout kay mwen an? Kay sa e kay paw li ye? Emma, relax ou. Relax nan kisa? Wè si w pa vle m fè 911 pou w fout ou deyò ansanm ak tout fanmi w an lakay mwen an. Rapid! James ou deyò! M ap pote plent pou w sèlman wi. Emma, m p ap deplase la san w pa tande sa l ap di w lan. Lè w fin tande l sa w vle fè a w a fè l. Epi se fini. Ou ka pale ansanm avè l. Ya Emma. M kwè ke ou pa ou pap ka konprann mwen. Ou gen tout tout rezon pou w ap aji konsa. M konsyan ke m koze anpil pwoblèm nan relasyon mwen avèk Jay. Men e pa t fòt mwen. S on misyon yo te ban m akonpli. Malerezman sa mal pase. Men, m pa gen pwoblèm. M ap retire pitit la. Pou relasyon mwen avèk Jay ka kontinye, m pa gen pwoblèm ak sa. E m vrèman dezole. E m mande w eskiz. Se djòb mwen m t ap fè tou. Paske se de sa ke m viv. M vin la pou m eskize m. Vrèman dezole. Toujou damou fi, mwen toujou livre m fi, men mwen toujou desi. Yo jwe avèk bonte mwen, yo jwe ak santiman mwen pou yo fè mwen soufri. M jis bezwen moun ki pou renmen mwen. Ki ka viv avèk mwen, k ap toujou la pou mwen, e k ap fè bonè mwen. Ki konn sa k rele renmen, e ki p ap vin pou brize mwen. Ki konn sa k rele renmen. Ki p ap vin pou brize mwen. Èske se mwen ki pi pa gen chans? Yo. tout brakè m pase l nan rans. Lanmou pou mwen ret on mistè. Yo jwe avè m menm lè m sensè. Èske se mwen ki pa gen chans? Yo tout brakè m.